du fameux porte-parole Dinarov ki pral pote mesaj pèp la pou nou nan peyi la. Mèsi. Ba ton aplodisman pou tèt ou ki la, ki reponn prezan. Ayiti pa yon savann. Ayiti se yon peyi ki lib. Lib tout kote nan 10 depatman e menm lib aleksteryè. Jodi a, nou twouve nou nan yon fas, nan yon konjonkti kote Oksidan vle toufonnen nou. Oksidan vle mete peyi Dayiti nan yon chèn de lesklavaj e yo fè tout sa ki depann de yo menm pou yo foure chèn nan nan pye nou. Men yo vle mete l nan mantal nou, men nou di non. Abraram di, sètase. Nou rekonèt dyaspora se pi gwo fòs ekonomi peyi a dan tou lè peyi. Jodi a, nou kwè, atravè de kote Oksidan an vle mete nou, nou menm anndan Komite 100 pou 100 Dyaspora e tout dyaspora, jodi a nou di nou bouke. Nou di nou pa kapab ankò. Paske Oksidan an, li mete tèt li ansanm avèk tout kò mèsenè mafya yo nan Pòtoprens lan pou yo rann nou envivab. Jodi a nou konprann tout jwèt y ap jwe ansanm avèk peyi Dayiti. E dyaspora, ki se fòs ekonomi peyi a, nou menm, nou di, nou bouke, nou p ap kapab pran sa nan men Oksidan. Se rezon sa a, dyaspora, nan mwa jen an, ki se 2 jen, yo tout kote y ap kanpe pou yo di non ansanm avèk movèz gouvènans, non ansanm avèk sèt krèy, non ansanm avèk Oksidan sa a ki tounen yon vanpi pou l mete nou nan twou kote nou ye a la. Nou menm ki ankò Ayiti, nou menm ki ankò nan tout 10 depatman an, an nou pwouve dyaspora a tout sakrifis ke yo menm y ap fè. Transfè sou transfè, transfè yo ki kote yo voye l? Bay frè, bay sè, bay peyi a. E si se pa t dyaspora yo, peyi Dayiti te gentan anglouti deja. Jodi a nou pa pral fè yon batay ipokrizi nan 2 jen k ap vini la a, nou dwe moutre yo, yo menm k ap pran fredi aleksteryè, nou dwe moutre yo, yo menm ki kanpe aktivite sa a, pou yo di non ansanm avèk movèz gouvènans, non ansanm avèk Oksidan, non ansanm avèk koulèv sèt krèy sa a. Dimanch k ap 2 jen, ou menm ki ann Ayiti, se pa sèlman pran kòb dyaspora. Jodi a, 2 jen an, ou dwe leve kanpe nan tout ti depatman an pou di ou bouke, menm jan yo menm yo di yo bouke, yo bezwen vin rantre nan peyi yo pou yo vin mete peyi yo sou ray devlopman. Jodi a, se yon batay ansanm. Se pa yon batay dekole k ap fèt. Men si yo menm yo reyini ansanm nan dyaspora, tout kote, ou menm ki ann Ayiti a, pa rete bwa kwaze. Kèlkeswa kote w ye a, dimanch 2 jen, ou dwe pran lari a pou di non ansanm avèk movèz gouvènans, non ansanm avèk Oksidan, non ansanm avèk koulèv 7 tèt sa a, paske nou kwè Ayiti se yon peyi ki lib, li se yon peyi souvren, nou dwe batay pou nou elimine Oksidan, paske Oksidan pa janm nan zafè nou. Nou pran 11 entèvansyon Oksidan deja, yo pa itil nou anyen. Okontrè, se gangsterize yo gangsterize peyi a. Se nan twou sa yo mete peyi a. E se yo menm ki fè jenès la ap kouri kite peyi a pou y al pran imilyasyon aleksteryè. Nou di non! Non ansanm avèk movèz gouvènans. Dimanch k ap 2 jen, nou vle wè tout ti depatman an kanpe pou l di non! Nou pa vle wè jan yo menm yo vle trete nou an. Mèsi. Le Réveil national pour la souveraineté d'Haïti constate que tant le serpent à sept têtes et le corps que la communauté internationale à travers CARICOM se sont unis pour mépriser les convictions du peuple haïtien qui lutte pour reprendre ses droits souverains. Le Réveil national pour la souveraineté d'Haïti est surpris de voir comment le Kenya, un pays du continent africain, par le biais de ses dirigeants, a décidé de s'engager dans le jeu des Occidentaux pour venir légitimer l'occupation ici, continuant à piétiner notre souveraineté tout en défendant leurs propres intérêts. Peuple haïtien, Réveil national. la Souveraineté d'Haïti vous dit de rester fort, motivé et toujours confiant dans la bataille pour la souveraineté. Un jour viendra pour nous, nous aurons l'occasion d'ouvrir une autre page de notre histoire. Aujourd'hui, le monde constate que les forces obscures et les grandes puissances impérialistes, complices du régime en place depuis longtemps, luttent pour ridiculiser l'idéal dessalinien. Nous guident vers un carrefour où une force étrangère représente la seule solution pour nous, tandis que les douleurs des forces passées restent toujours dans nos mémoires. En ce sens, nos ancêtres se sont combattus dans un seul objectif pour que nous puissions être libres et envoyer un signal de liberté partout dans le monde jusqu'à ce qu'elle devienne un virus pour tous les peuples que les puissances coloniales opprimaient. Nous disons à tout le peuple haïtien que l'heure est arrivée. L'heure est arrivée. Et c'est tout bon est arrivé pour qu'Haïti retrouve sa souveraineté. Ayiti dwe montre ke li se granmoun et faire respecter nos droits comme peuple souverain. Nous demandons à tous les fils et filles d'Haïti dispersés aux quatre coins de la planète de lever haut la voix au monde entier que le serpent à sept têtes et deux cornes, ainsi que les forces étrangères qui foulent le territoire que nos ancêtres nous ont fièrement légué, ne sont pas la solution pour le peuple haïtien. Restons mobilisés pour trouver des alternatives qui nous permettront de retourner à nos racines et d'établir un État fort avec des Haïtiens conscients pour les Haïtiens. Ainsi, tous les enfants d'Haïti pourront être fiers d'être Haïtiens. Nous rappelons pour CARICOM et toutes les autres instances internationales que les annales de l'histoire, rien ne s'efface et que chaque action est gravée. Pa oubliye, pote mal sonje. Toutes les actions malveillantes commises par la domination des forces étrangères dans le passé restent dans nos mémoires. La mission des Nations Unies de la stabilisation en Haïti, MINUSTAH, ne sera pas épargnée dans la liste des missions qui ont contribué à fouler aux pieds la souveraineté et la dignité du peuple haïtien pour lesquelles le père de la nation Dessalines a combattu. C'est pourquoi nous, au niveau du Réveil national, à partir de nos journées de réflexion, nous tirons en conclusion de mettre sur pied une école baptisée École de la pensée ancestrale. Et là, nous allons construire l'être haïtien afin qu'ensemble, nous continuions à mener la bataille pour faire respecter nos droits et faire comprendre au monde entier que le pays n'est pas une savane. Vive la révolution, vive la souveraineté du pays, vive le peuple haïtien. Merci beaucoup. Mesdames, Messieurs de la presse, parlée, écrite, télévisée, en ligne. Mesdames, Messieurs, en vos rangs, grades, titres et qualités. Nou koube nou byen ba devan nou, au nom du Réveil national pour la souveraineté d'Haïti, pou nou di nou chapo ba, lefètke nou kanpe debou nan batay sa ke nou angaje pou fè respekte souverènte peyi nou, pou fè respekte nou kòm pèp. Yon lòt fwa, nou kontan nou la. Kòm Revèy la te anonse l nan aktivite nou te fè isit la dènyèman, nou te anonse n ap genyen yon jounen de refleksyon pou nou panse, aji, reflechi sou pwoblèm peyi a. E de jounen sa yo, yo pa t ouvri a laprès, paske nou te vle pran tan pou n poze pwoblèm peyi a, pou nou vini avèk yon solisyon ki kapab satisfè tout moun. E se nan sans sa, jounen 2019, jounen 20, revèy la, bòd revèy la, aktè anndan revèy la, nou chita, nou reflechi e nou adopte yon premyè rezolisyon ki te ke revèy la dekrete yon semèn de konsètasyon politik. Nou dekrete yon semèn de konsètasyon politik paske batay sa a n ap mennen an, li pa piti. Se yon gwo konba ki bezwen kote nasyon an bezwen tout pitit li, gason ak fanm vanyan. Nan dezyèm faz konba ke nou lanse pou nou rive chase konze yo nan tèt peyi a, pran pouvwa a pou n adrese vrè pwoblèm yo, nou vle pou nou gen plis moun avèk nou. Se nan sans sa, nan kad aktivite ke nou prevwa fè yo, nou deside pandan semèn sa k ap kòmanse demen mèkredi an, k ap fini jou k ap 28 mwa de me an, n ap genyen pou nou rankontre tous les secteurs vitaux de la vie nationale pou nou montre yo, pou nou eksplike yo nesesite pou kanpe goumen kont tout moun ki chwazi vann peyi a, pou tout moun ki chwazi fè konplo ak etranje, konplo ak moun ki yo menm pa renmen peyi an pou regle zafè pèsonèl yo. Donk, apèl sa a, nou pwofite mikwo laprès pou n lanse l o sektè sendikal, a la klas politik ki pa enfewode, avèk sosyete sivil la, sektè prive a, òganizasyon peyizàn yo, lidè kominotè yo, nan kèlkeswa kwen yo ye, nou mande yo pou yo rejwenn nou nan semèn de konsètasyon sa a, pou nou rive fè echèk a plan sa a ke nou konnen ki pa gen lòt finalite, se fini ak Ayiti. Mwen kwè nou chak ki la, nou konn kisa okipasyon kite pou nou. Pitit san papa, kolera. Jodi an, nou gen yon peyi, lakay yo, yo gen kolera, yo gen ebola, yo gen lòt maladi. Yo pa menm gen kapasite pou yo adrese pwoblèm yo, pou yo jwenn de konze ki jodi an fè apèl avèk yo pou vin kraze peyi a, olye yo poze pwoblèm nan de manyè reyèl. Byen, mwen te di, isit la, se yon fwon de refi ke revèy la lanse. Kote tout moun ki pa dakò dwe rejwenn. Nou mande pou chak moun jodi a chwazi kan yo. Swa nou kanpe nan kan pèp la pou n defann souverènte peyi an, pou n fè zansèt yo fyè de nou, swa nou chwazi kolabo. Se pou rezon sa a, Revèy la, nou di klè, nou pa dakò pou pèsòn panse yo ka rekolonize peyi sa a. Nou pa aksepte e n ap kanpe goumen jous mayi mi pou ke nou batay pou ke plan entènasyonal la genyen pou peyi a, kote l jwenn de konze k ap sèvi l pou fè l pa pase. Nan sans sa, nou ranfòse inite jiridik, kote tout ekip avoka Revèy yo debou. N ap travay avèk kamarad konfrè sur le plan international. Pwoblèm Ayiti an, kontrèman a sa yo panse, bagay la p ap mennen sou teren an sèlman, l ap mennen sou teren entènasyonal. N ap di chak grenn Ayisyen ki konprann jodi a, Ayiti se sèl ti byen an komen ke nou gen. Ki konprann pa gen yon kote sou latè nou kapab alèz ke la pou yo rejwenn revèy la. Nou wè sa caricom akouche la la. Li ba nou 9 moun k ap goumen antre yo. An mwen de 22 jou, gen 2 koudeta ki fèt anndan konsèy sa a. Premye koudeta pou ranvèse Edgar Leblanc, dezyèm koudeta, Edgar Leblanc mentni pouvwa l. E jiskaprezan, nou pa konnen kiyès ki prezidan, pa gen anyen ki pibliye nan Moniteur. E nou konn poukisa? Se paske entènasyonal la bezwen de maryonèt, li menm ankò li kanpe nan vi yo pou l montre yo yo pa anyen. Donk, jodi a, nou menm ki se pitit Desalin, vrè pitit Desalin, nou menm ki se pitit Kapwa Lamò, nou menm ki se pitit Petyon Kristòf, zansèt nou yo ki te mouri, se pa t kado blan te fè pou nou te gen ti bout tè sa a. Se san zansèt yo ki te koule. Ebyen jodi a, fò nou fè respekte san sa a ki te koule a. Pou ke nan jou k ap vin la yo, pou revolisyon an triyonfe, pou n gen dè Ayisyen konsekan, otantik, ki pran tèt peyi a, men ki pa gen pou al pran dikte nan men blan, ki pa gen pou al pran dikte nan men caricom, ki pa gen pou al pran dikte nan men sektè prive. Jodi a, batay la se kont sistèm nan nou deklare. E nou di, nou p ap kanpe, n ap goumen jiskobou pou ke nou ranvèse sistèm nan ak tout sèvitè l yo, ak tout kolabo l yo, ak tout moun k ap pran kòb avè l. M ap di avèk ekip pòtpawòl ke Revèy la prezante jodi a a laprès, pou nou pran responsabilite nou, pou nou bale pawòl la. Nou pa bezwen pè, zansèt nou yo ap kanpe avèk nou. Nou pa bezwen pè, vrè pèp ayisyen ap kanpe avèk nou. Nou pa bezwen pè, vrè nasyonalis yo ap bò kote nou. Tout òganizasyon ki te ale pou yon rezon pou yon lòt, ki kòmanse vini, e gen plizyè nan yo ki kòmanse vini, ann bat yon gwo aplodisman pou yo. Ann bat yon gwo aplodisman pou yo. Paske nan dènyè konferans nou an, nou te lanse apèl a de gwoup ki petèt te twonpe yo de bòn fwa pou yo rejwenn lit pèp la. Ebyen, revèy la, se nou k ap mennen lit pèp la. Nou kanpe pou n mennen lit pèp la. Adyèl dekoura, revolisyon an ap triyonfe. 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 M ap di nou, jodi a, fò n kanpe ak gason ak fanm vanyan pou n voye yon piga bay caricom pou l pa panse l pral foule dwa nou anba pye. Pou n voye yon piga bay mesye 7 tèt yo pou yo konn peyi a gen moun ladan yo. Pou n voye yon piga ak tout kolabo ki panse yo ka fè Ayiti tounen yon koloni, n ap di yo detwonpe yo, nou la, revèy la la, pèp ayisyen an la, nasyonalis yo la, n ap goumen jiska laviktwa final. Mèsi.